òdonans. Jij enstriksyon Marthel Jean Claude ki t ap mennen ankèt sou dosye kòripsyon ki enplike madam Marie Immaculat Cantave ki se manman ansyen senatè Youri Latortue, ebyen òdonans sa yo rann li piblik, jij la rann li piblik 19 jen 2023 ki sot pase la. Donk jij enstriksyon Marthel Jean Claude li menm li pase lòd pou yo mare kon krab epi depoze nan prizon sivil Pòtoprens lan Youri Latortue ak Joseph Lambert, si n kwè òdonans sa ki deja al jwenn pakè Pòtoprens k ap gen pou siyifye konsène yo. 2 ansyen prezidan Sena Repiblik la, zanmi oditè, yo chak gen 10 jou fran devan yo pou fè apèl a òdonans jij enstriksyon an. Si yo vle, sinon, nenpòt kote yo jwenn yo, aprè 10 jou fran sa a, yo kapab mare yo de bra dèyè do, mennen yo penitansye nasyonal. Alò, alò, gon chè mèt, se mèt Anel Remy ki di m ke menm si yo fè apèl, sa pa anpeche ke yo kapab Yo mare yo kanmenm. Antouka, nan atik 10 lwa sou apèl penal la, li pa anpeche yo arete, enkilpe yo. Nou pral fè w tande repòtaj ke Peterson Luxama li menm, li reyalize sou dosye sa a, epi lè n vini n ap fè kòmantè yo. Nouvèl la tonbe tankou yon bonm nan yon moman okenn moun pa t atann. Mèkredi 21 jen 2023, apèn laprenn fin tonbe, jij enstriksyon Marthel Jean Claude rann òdonans li nan kad dosye koripsyon ki enplike ansyen senatè Youri Latortue ki riske, kouwè l ye la, al pase de twa jou dèyè bawo. ULCC, nan yon rapò li pibliye sou koripsyon, te epengle ansyen palmantè a ki te itilize enfliyans chèf li pou favorize manman l, Marie Immaculat Cantave, jwenn anpil avantaj. Daprè rapò ULCC a, soti oktòb 2017 pou rive janvye 2020, trezò piblik la bay 9 chèk ki totalize 2 862 472 goud ak 24 santim nan non madam Carmène Immaculat, manman Youri Latortue ki nan epòk la t ap jwe wòl kòdonatris biwo senatè a. Rapò ankèt ULCC a fini pou l di se te yon anplwa fiktif. Sa vle di, madam nan pa t ap travay tout bon vre. Pa t gen yon goud nan kòb sa a ki te al sou non manman an. An reyalite, se yon estrateji ansyen palmantè a te itilize pou l detounen lajan Leta nan enterè pèsonèl li pandan l te prezidan Sena. Daprè òdonans jij Marthel Jean Claude la, Youri Latortue dwe al jije devan tribinal kriminèl san asistans jiri pou detounman lajan Leta ak priz ilegal denterè, jan atik 5.4 ak 5.13 lalwa 12 mas 2014 kont koripsyon an mande sa. Nan kad dosye sa, prezidan pati politik AAA, ki deja tonbe anba sanksyon peyi Kanada ak Lèzetazini, riske pase ant 3 ak 7 lane nan prizon. Ansyen senatè Joseph Lambert, ki gen ti non Papa Tounen, animal politik, li menm tou frape anba sanksyon sa yo. Ansyen senatè Sidès la dwe al jije devan tribinal koreksyonèl pou antrav a la jistis. Ansyen prezidan Sena a, ansyen kòlèg Youri Latortue, li menm, riske pase ant yon mwa ak 3 lane nan prizon. Tankou se manti jij la t ap fè sou li, apèn òdonans lan fin bay, animal politik la di l pral atake desizyon an, paske ULCC pa t rantre nan Sena a, daprè sa l fè konnen. Joseph Lambert di se minis finans lan ULCC te dwe kontakte avan. Pou kouwè l ye la, òdonans jij Marthel Jean Claude la deja transfere nan pakè Pòtoprens, ki li menm dwe sinifye l bay konsène yo. De ansyen senatè yo gen 10 jou fran apati siyifikasyon òdonans lan pou yo entèjete apèl. Sinon, y ap arete yo. Depi plizyè lane, koze koripsyon an tounen yon sistèm nan peyi Dayiti. Tankou se li menm ki règ jwèt la nan zafè politik. Lidè politik, senatè, depite, premye minis, pyafe jan yo vle nan lajan Leta. Sila yo ki ta dwe avangadis pou konbat koripsyon an, se yo menm k ap fouye dwèt men longè nan lajan peyi a. ULCC sanble detèmine pou fè kwape move grenn yo ki nan politik nan pi wo nivo Leta a k ap gaspiye lajan peyi a. Anpil moun k ap obsève rete kwè se yon pa nan bon direksyon, annatandan yo rive sou plizyè lòt pil ak pakèt ansyen fonksyonè Leta a ki t ap taye banda jan yo vle nan gaspiye lajan trezò piblik.